boyfriend, he's tripping. What he did? Oh, it's a lot. I'll tell you about it. Let's go sit down. All right. Yo, it's hot as hell. Yeah, I can tell. So sa k pase, m tris. Ah, pitit, bagay yo twòp pou mwen, mennaj mwen. You know what? M pa vle pale sou sa ankò. Ann just pale de nou menm, like. Are you sure? Yeah. So ou pa vle al get a drink or yon bagay pou retire enpe strès? No, m just vle ret la. Ok, kòm ou pa vle pale de pwoblèm pa w, m ap pale de pwoblèm pa m. Oh, ok. So, sa k pase? M sonje m te wè frè w la avan yè, right? Pa fè sa, m pa renmen sa. Charline, nou tounen nan bagay sa ankò? Oh my God. He's cute. Mwen renmen l. Kon fwa pou m di w sa, li se on vakabon, li plen mennaj. E konbyen fwa pou m di w sa tou? Mwen pa kyè! Ok, so sa w bezwen? On gason ki pou use ou, pa vre? Ki pa ba w valè w? E mennaj li konn vin la wi. Epi? M konn mennaj li a, zanmi m li ye tou, zanmi m li ye. Sa w vle fè? Ou vle mete m nan pwoblèm? But m se bon zanmi w. M konnen jodi a m vin kay zanmi m nan, m wè l tris, men m pa ka ede l, m gen pwoblèm pa m. M just bezwen wè a frè l lan, pou nou just pale, pou m konnen l plis. Yeah, epi l ap fè yon big deal about it. It's not that big of a deal. M just bezwen pale avè l. Charline, m gentan plen pwoblèm mwen deja, like, m pa kapab deal avèk sa kounya la. I'm So, sorry. ou p ap ede m? No, a kisa? Just pale avè l, just di ke. Sa w vle m di? Ok, just di ke zanmi w lan vle pale avè w, epi, you know, like, maybe l ap enterese. Ok, sa w ap chache? Kisa w bezwen? M te di w sa deja, m bezwen fè yon, you know, yon ti plezi. M pa ka kwè w vin ak bagay sa ankò. E m di w kisa mwen genyen, like, come on, man. So, ou p ap ede m, right? No, I'm sorry. M pa pral pale anyen de sa avè l. Alright then, I'm gonna go. M prale. Kote w prale kounya la? Fache w gentan fache la? Kòman? Fache w gentan fache la pou sa m di w la? Ok, m just di w konsa m bezwen pale avè l epi w ap fè anpil bagay poukisa la? Wow. Alright. Alright. Ok, I'm gonna go. Fine. So you gonna help me? W ap ede m? M ap eseye. W ap eseye? Yes. Oh my God. Jodi a, fò m di nou sa, m pa mwen menm menm, like, m gen anpil pwoblèm. M gen pwoblèm a mennaj mwen, and then, zanmi m nan vin lakay mwen jodi a, li ban m plis pwoblèm toujou. Nan, m pa konn se nan zen l vle mete m, on sèl bagay, li bezwen pale a frè m, li bezwen pale a frè m. Li fenk wè l, li gentan fou pou li. Epi, m di w se on vakabon li ye, ou cho nan dèyè l. Ok. E sa l vle, m ap pale avè l. Nenpòt sa k rive l, rive l, m te gentan pale avè l. Men sèlman pa mete m nan pwoblèm. Ok, fè kòmsi, please. I know, m pa mete w nan pwoblèm. Ou se zanmi m, ou se bon zanmi m, men li se zanmi m tou. Like, yo gentan renmen m, m pa vle kraze anyen. M p ap fè anyen, ok? M p ap di anyen, ok? Ok. Ok, m ap pale avè l, m ap wè sa l di. Then m ap fè w konnen. I'm so happy! Ou menm ti fi sa, ou pa bon non. Sa m genyen? Hey sis, mwen vle la. Yes. Thank you. Oh man. What you doing? Nothing much. Oh, Taco Bell? Yeah. Of course. Konnen m p ap janm di non. Twò visye, sa pa avè w la, se menm pa t kontan anyen. Kote w pral lè w fre konsa? Mwen sot la, m sot nan bagay la, epi m di m ap vin la pou m pote yon ti bagay pou manje. Ou osi panse avè m? Oh, sa w bay la? Ou konnen m toujou panse avè w. Fè kòmsi m pa konn ba w anyen. Talè m pran nan men w. Ou ka ban m anpil. Pa fè sa, pa fè sa. Pa ban m ba w menm isi a menm. Sa pa pran byen nan lari a. Ah, la avèk TV. TV? Zanmi m nan konn vin la. Ki zanmi w sa? Sa w te vini an. Oh, ya, ya, ya. Men. Manman m pa la? Non, li pa la. Sa byen, ou ban m wouj mwen, mwen tounen. Ou di, lè w te vini an, ou wè l, ou di m, e mwen salye w pa salye l. Poukisa? Non, paske m pa konnen l. Mwen te ka pale avè l, pwoblèm. Ou konnen m pa tèlman sou moun pase sa. Yeah. E pou ou, pran san w. Ou fè pè wi. Kòm de pran san. Yeah, m te wè m te di w. Ou konnen li t ap pale avè m. Men li fon ti enterese nan ou. Pa konn poukisa. Sa w pale la? E pa ti w ap ban m mete nèt mwen genlè pou m ka wè. Non pitit, m p ap jwe. Li di li vle rankontre avè w, li vle pale avè w. But m di ou gen mennaj deja so. Oh deja? M ap di w sa pa mete m nan pwoblèm. M te kontan di sa. Ya m di l sa. Sa l di? Li di l pa kyè. Li gentan wè w, li gentan fou pou m, pa konn poukisa. Pa bo gason, bo gason pou sa. Ah sa w fè la? Ou toujou ap mete m nan move pozisyon. So? Bon m ap pale avè l kanmenm. M ka pale avè l. Ou vle pale avè l? Ya m ka pale avè l. E mennaj ou a? Sa pa vle di m pral renmen avè l pou sa. Ou just di m li vle pale avè l. Ou vle smash, ou vle pale avè l? Non, mwen. Bon, ou konnen se yon moun serye sa w ap fè la. Ou fè kòmsi w pa konn fou. Bon manje a, m p ap joure w. Li bon. M t ap pran l nan men w? Oh, oh, pa pale la. So, ou vle pale avè l? Yeah. M ap rele l pou l ka vin la, nou pral shopping. So, lè l vini. Jodi a la? Mhm. Pita. Oh. M ap tou di l sa, wi. Ou ka di l sa. W ap vini pita? L ap la. A kilè ou panse l ka vin la? M pa konn. Li k ap voye m fè l konnen paske m pa konn sa l ap fè jodi a. Ah men, ou ka rele l. Lè l vin la, rele l. W ap vini? Non, m pa. Non, sèl bagay, make sure ou konnen. M p ap menm la menm. M p ap menm la. Fè kòmsi nou pa menm kote. Ou p ap la. M pa nan afè nou. Bon sa ou pral envite yon moun vin wè m epi ou pap la. M ap la, m ap pale avè l, men lè w vini, ou pral pale avè l. M parèy mwen nan sa, m fin avèk travay pa m. Oh. E kòmsi m te ba w fè yon bagay, mwen epi w di m ou fini. M pa ba w fè anyen. M wè dèyè l wi. Ou pran pòz ou pa sou li. Ban m manje tande. Enhen. Bye. Al m kèk la. M ap rele li, m ap di l sa wi. Ok. Pale avè l. Lè l vini, piga w pa pale avè l. Oh! Ou pa bliye frè w? Oh yeah. M bliye vakabon ye. M pa vakabon, pa ansanm avè l. M ap pale avè l ou ban m pale w menm. E pou m pa fè w wont, ou dakò m ap pale avè l? Right, paske w vle pale avè l. Je chè. On mizik m ap gade la. Alè, kale kò w. So, vrèman vre, lè mwen te wè ti dam nan ap pale avèk sè m nan, mwen te vrèman vle pale avè l. But kòm se pou premye fwa mwen wè yon moun, mwen pa konnen ki jan de moun li ye, so sè m nan vini fè m konnen ke li anvi pale avè mwen, e mwen menm tou mwen anvi pale avè l. Kòm mwen poko wè li, lè m wè li, m ap pale avè l pou m wè kote mwen menm avè l ka rive, paske ou pa janm konnen sa k ka rive nan lavi a, so men m ap pran chans mwen kanmenm pale avè l pou m wè sa l gen nan bagay li. So, bal bagay soti la, men manje a m te pot pou ou la. Kote w prale? Ah, m gon kote m prale. Ah, w ap vin pita. M pral pou kont mwen. M gen dwa pa vini tou. W ap gon rezon pou w vini. W ap gon rezon. Non, m pa fè w wont e sa k fè m pa vini. Ale, ale. Ok. W ap manje nan machin nan? M kite sa w a te fè w. Ok. Oh, chalè, chalè. Chita, chita. Oh my God, chalè. Wè moun ap mouri nan bagay kowona sa. Wi. Oh. Wè. Ou pral kontan wi. Oh, di m non. Gen bon nouvèl pou ou. M pa ka tann, di m. Ok. Ou prè? Yeah. Ou si ou prè? Yeah, m prè. Ou poko prè? M prè, m prè. Ou poko prè? M prè, m di w m prè. Pale a frè m nan. Anhan. Tout bagay bon. Li dakò, l ap pran kontra avè w. Oh my God, for real? Yes. Ou serye? Pitit, m serye. M serye. Ok. Wi, pitit. Bon pè non ye. Oh, ou vini bonè? Wi. Hey, bro. Oh, hi ladies. Hi. Anfòm? Yeah. Alright. Oh, w ap bezwen antre non? Vini. Ou bezwen? Yes. Bon, fè konesans. Charline, sa e ti frè m G. Tout moun rele Turn Up. M pa konn poukisa non, but yo rele Turn Up. So, m pral anndan, m pral chache kèk bagay. So, you know, m pral pale avè l. Ok, m ap tann ou. Yes, m ap vini. Ok. Ok, so tout bagay bon? Yeah. Yeah. Li fè cho, hein? Oh, li fè cho anpil deyò a, hein? Yeah. Ou la lontan? Uh-huh. Oh wow. Se pa ti chalè non, mwen sot deyò a la, gwo chalè. Men se kòman ou rele ou menm? Mwen rele Charline. Ok. So, kibò w al lekòl bò isi a? Miami-Dade. So, kisa w ap etidye bò isi a la menm? Criminal Justice. Oh, gwo bagay. Yeah, gwo bagay. Ou renmen sa w wè a? M vrèman renmen rad la, li vrèman fè w byen. Bon, se pou ou m te mete l wi. Oh, wow! Bondye genlè beni m jodi a, paske tout sa m fè bon wi. Rèv ou deja reyalize jodi a. Oh yeah? Yeah. Oh, ou kwè nan sa w di a? Yes. Let's make it happen. Let's do it. Alright, let's go. Thank you guys so much for watching this video. Nou konnen sa se Se Lavi Visual. N ap travay pou ou. Ou menm ki renmen video sa w sot gade a, pa bliye al abòne avèk chanèl la kounye a la ki se Se Lavi Visual. E pa bliye comment, share epi n ap travay pou ou. Ret branche nou gen plis video k ap vini. Mèsi. One love.